Ann salye, atis, n ap salye w men, n ap salye w e m espere ke tout bagay anfòm, mikwo a ouvè. E n ap salye w, e n ap di w byenvni sou Djefo Show. Monchè, pou mwen menm pèsonèlman, m pa konn ki kalite onè ke w fè nou jodi a ou chita la a sou platfòm sa a. E se yon bagay ke se yon okazyon ke nou pa t vle rate. Paske nou konnen byen kiyès ke w ye. Donk, men anvan ke n rantre nan plis detay, n ap salye w kòman w ye, kòman eta de sante w ye, kòman tout bagay ye. M salye tout moun. Pale fò pou m ka tande w. Eta sante mwen, not so not bad, pa twò byen, pa twò mal, gras a Dye. Ou konprann sa m di w la, kòmsi mwen m ap viv. M pa gen doulè, m pa gen tèt fè mal. Ou konprann, m pa gen doulè. M relax, men kanmenm ou envite mwen. Bon, m reponn prezan. Ou ka kontinye pale. A ki, m pral kite Daou poze w kèlke kesyon, men byen rapid di m, a ki an santiman ke w resevwa envitasyon nou pou te vin patisipe nan show sa avèk nou jodi a? Bon, m ka di w santiman m ka santi se avèk la mizik. Se avèk mizik. Ok. Bon, nou kontan e m ap di w mèsi lefèt ke w vini. Ti Dodo, nou kontan genyen w sou platfòm Djefo Show. E se yon plezi epi yon lonè ou fè nou pou nou vini nan show sa. E sa ke nou konnen ke ou se yon moun ki vrèman pasyone e de mizik. Èske ou ka fon ti pale nou de ti eksperyans aprè e tout sa ki te fin pase yo, pale nou de ti eksperyans ou viv malgre eta sante a pa twò byen. Men konsènan de kisa kòmsi? Ou di m aprè tout sa k fin pase, men konsènan de kisa? Èske se anndan mizik oubyen èske se vi pèsonèl mwen oubyen? Ant sante w epi mizik. Pale nou de ou, anvan ke n antre nan mizik, pale nou de ou plis, yon ti kras. Bon, nou rekonèt mwen trè byen. Nou se Jakmelyen. Kòman w ap viv, kibò w ap viv, kòman sa ye pou ou? Non, m abite Lafon. So w abite Lafon, ou desann Jakmèl chak jou oubyen ou konn fè tan w pa desann Jakmèl oubyen w desann sou demann? Wi, si m gen yon randevou, m oblije fè emèjennsi a. Paske m apye. Se moto taksi m toujou peye pou m desann nan vil. Apre mwen moute. A kiyès ke w ap viv Lafon? Pou kont ou, a fanmi w? Non, nan mitan fanmi mwen. Ok. So, kòman sa ye? Èske gen bòn vi pou ou? Èske tout bagay nan plas yo? Paske pou nou menm, pou nou menm, e sa nou vle moun Jakmèl pote limyè sou li, ou pa nenpòt ki moun. Pou Jakmèl ou se yon lejand vivan. Donk èske sa ok, èske gen de bagay ke nou ta sipoze konnen, si pa egzanp gen de moun k ap gade w la ki pral vle onore e venere tout sa w fè anndan mizik la pou Jakmèl, sitou avèk les jouvenceaux de Jacmel. Donk èske gen de bagay ke nou ta sipoze konnen ke w vle pale avè nou? Bon, ann konprann. Pawòl la lou an verite fò n pale l. Se sa n vle. Yon sòt de ankadreman. Exactement. Mwen pa nan travay. Sa fè 1. Sa vle di ou konnen travay, sante, de bagay ki mache ansanm. Ou ka gen sante ou pa nan travay epi ou vin fini, ou vin depafini paske travay la egal a ti bezwen an, aksyon d'acheter. Ou konn sa m di w la wi, ou sou menw wi. Exactement. M pa nan travay. Sa di kanmenm, si not bad, pa twò byen, pa twò mal. Men si Bondye gentan ban mwen sante a, se pou chèche rès bagay yo. Sa di pa gen ankadreman, sitou pou mizik Jakmèl, atis. E sa m di an, Lubin Dominique, Ti Dodo siyen dèyè l. Èske Ti Dodo toujou fè mizik? Menm si se ou pa jwe sou sèn, èske ou toujou ap konpoze mizik? Èske ou toujou ap jwe mizik lè w lakay ou? Èske ou toujou ap reviv ansyèn mizik ke w chante, ke w fè? Wi. Bon, mwen gen prè de 7 mizik la aktyèlman la. E m fè yon twoubadou. E m entèprete tou. M ogmante. Twoubadou, ki se Ti Dodo Twoubadou de Jakmèl. Avèk yon manniboula, yon ansyen manniboula ki fèt an planch, an bwat avèk kat. De gita, sa se youn nan gita yo. Plis yon tanbou, ki se yon tanbou natirèl, tanbou ki fèt an bwa yo, ansyen tanbou. Sa vle di, m konsantre m, mwen travay. Pa gen nèg ki te konn si m te konn manyen gita. Yo te konnen se te chantè senp. M vin fè konsèvatwa, kòmsi m chèche nòt yo pou m akonpanye tèt mwen. E sa m di w la? Epi m just lage, m fè repetisyon a nèg yo. M fè. fè bèl repetisyon avèk yo, men m poko sòti gwoup la. Ki se nou 5, nou 7 mizisyen. 7 mizik sa yo, kisa ou anvizaje fè ansanm avèk yo? Non, ou konnen, Èske yo nan studio deja? M se yon nèg ki sirik dèyè mizik mwen. Paske menm fwa m fè yon mizik toujou, aprè 4, 6, 7 an, mizik la vin fini. Paske yo pa janm fè anyen serye avè l. A di m te di, wè, m gen 7 mizik sa yo, sa se mizik Ti Dodo, sa se èv mwen, paske mwen pa etènèl. M konnen yon lè kanmenm, m ap di Bondye, ap di kòlangèt Ti Dodo mouri. Men sa yo k ap rete la, 10, 15 an, 20 an, 50 an, 60 an, m gen dwa fin mouri zo m blanch. Men sa ap rete pou ou. Sa se lavwa de Ti Dodo. Èske pa gen moun tou ki responsab pwodiksyon ou? Wi, mwen gen Dede Loto. Konn Dede Loto trè byen, ki se mesye Devalon Antoniis. A di se misye ki pran tout responsablite a. Mal kou sa ye, kòmsi l pa kite m nan yon eta, kòmsi pou m ta an defayans, men ki toujou kanpe. E se de kouden an, Dominique. Ah monchè relax, poze, tcheke m pita. Se misye ki an tèt twoubadou a. Èske twoubadou a ap fonksyone kòmsi nou jwe chak wikenn oubyen nou jwe chak. Non, nou poko, menm grann sòti a poko fèt, nou nan repetisyon. Nan repetisyon. Paske nou mize nan wout pou nou ka pote yon bon fwi, yon bon nouvèl. So ou gen yon band ki ap jwe an twoubadou ke nou pral sòti trè pwochènman. Yeah. Èske nou gen yon non pou li, yon estrikti? Ki se Ti Dodo Twoubadou de Jakmèl. Ti Dodo Twoubadou de Jakmèl. Or Dodos Band de Jakmèl. Bon, non an poko ofisyèl paske ou ba non plizyè. Non, ou pale de band, mwen pale de Twoubadou, Ti Dodo Twoubadou de Jakmèl. Ok. So, sa son bòn nouvèl pou moun Jakmèl ki petèt pa t konnen ke ou ta pral sòti sou sèn nan ankò, ki pral kontinye jwe pou yo. Men m panse wòl ou anndan band nan se pral kontinye chante. Èske ou gen lòt enstriman ke w ap jwe? Wi, bon, m gen gita nan men w la. M gentan gen 2 gita deja. Sa, avèk yon lòt gita. Mwen gen tanbou deja. Mwen gen manniboula. M gen graj, m gen tchatcha. Apre sa, kisa m bezwen ankò? Se anplifikasyon an, kòmsi pou son an. Ok. Èske ou gentan gen mizisyen? Wi, bon, m nan repetisyon. Ok. Nou pa gen yon dat oubyen yon lè ki presi ke nou vle? Bon, mwen gen manadjè ak la. Kiyès ki manadjè a? Misye gen yon ti non, ti polis. Men misye Jakmèl li ye. Ok. Sa vle di, vandredi, mwen gen yon gwo repetisyon m ap fè nan santral Bòlèt la, dèyè do simetyè la. Kot Dede a, nan santral pou sou wout Lasalin nan. Ok. M gen yon gwo repetisyon kote ke n ap anplifye tout bagay yo. Pou tout moun ki vle, yo mèt vin tande. Aprè pou n fè gran sòti la. Gran premyè la. Premyè sòti, dakò. Waw, Ti Dodo, ou pale nou de de pwojè enteresan ke nou pa t ap espere ke w ta pral di jodi a la. E n ap, bon, m pa ka di felisite, ou pase de felisitasyon pou nou menm, ou vo plis ke yon senp felisitasyon. Ou di nou gen 7 mizik ki la. E èske se de mizik ki pral jwe an twoubadou oubyen de mizik konpa oubyen ki mizik ke mizik sa yo pral ye? Bon, m jwe aktyèlman an twoubadou. Men aprè mizik mwen yo, e pa bagay mwen entèprete frè. Aprè m gen dwa chanje si m vin gen ankadreman, ke m di kèt Ti Dodo twoubadou ap byen mache wi, men m ka fè l fè djaz. M ka fè l fè benn. Ok. Èske nan moman w ap viv konsa a ou jwenn de moun ki apwoche w pou ta achte mizik ou oubyen ki pou ta chante ansanm avè w oubyen ki pou ta mete w nan yon benn yo oubyen pou ta fè yon gig pou chante pou yo nan yon djaz, èske w jwenn sa nan moman sa a? Bon, m pa jwenn kòmsi moun ki di m vann yo mizik. Men, m toujou di kèt mizik sa yo se pou an achiv mwen. E achiv mwen. M pa ka vann achiv mwen. E sa k fè m kreye twoubadou a. M di sa m ap fè l pou latè, pou lavi, pou tout moun. Tande. Men sa Ti Dodo a. Men panse Ti Dodo. Men mizik Ti Dodo. Paske m pa etènèl, m se yon vye po enpi. An, sa pa jis. Men sa pou tout Nou kontan ou anonse nou tout bèl pwojè sa yo. Bon, gen anpil moun ki pa t panse avèk sa, ki pa t menm espere ke ou t ap retounen pran sèn ankò. E nou panse ke se yon bèl pwojè E n ap renmen, e nou konnen ke tout moun ki fan ou yo, ki t ap tann ou e ki renmen w yo, ap sipòte w anndan bèl pwojè sa. Mwen kwè sa, mwen kwè sa, y ap swiv mwen. Ok, Ti Dodo, pale nou kounye a de eksperyans ou avèk les Jouvenceaux de Jamel. E kòman sa te ye pou te entegre Jouvenceaux? Konbyen tan w pase avèk Jouvenceaux? Konbyen mizik ou sonje ke w chante avèk Jouvenceaux? Bon, ou poze m yon gwo kesyon la. Si m ta pran tan w pou m, tan pa m pou m ta eksplike w. Depi tou piti m parèt nan djaz. Men mwen renmen mizik anpil. Epi te gen yon gwo festival ki t ap fèt, se te yon premye me. Epi Jouvenceaux te gen an fayit kòmsi pa gen chantè ki gen vwa e ki pwononse. Epi yo di y ap fè yon konkou. Kèlkeswa chantè ki chante pi byen, se li y ap pran kòm chantè Jouvenceaux. E vrèman vre, m te gen, alepòk potko gen bagay telefòn, touch, bagay sa yo. Se te Walkman, Walkman avèk kas. M sonje epòk sa. Ti pran de ti pil, twa ti pil. Yeah, m sonje epòk sa. Kounye a, misye kon kasèt. Jouvenceaux. Epi aprè m chita sou plaj. M mete l nan zòrèy mwen, m travay mizik yo, m tande yo san djaz la, m pa bezwen djaz. Epi m al nan konkou a. Lè m rive pami, rete nou 5 ki te patisipe nan konkou a. Èske w raple w 5 moun sa yo? Wi, Oxan Blaise, te gen yon lòt, yo rele Jacques. Bon, gen 2 ladan yo ki mouri. Men gen 3 m konnen ki vivan, ameriken. Ok. Nèg sa yo vivan. Epi m sòti genyen nan konkou a. Epi menm kote a yo di bon, a ti piti sa nou pap kite l ale non, sa se yon ti resinyòl. M te piti, ou konprann mwen, yon ti resinyòl, ti volaj kòmsi yon vwa. Tèlman vwa a dous. A wi, resinyòl. Lè sa m te jenn ti gason, ou konprann sa m di w? Figi m potko gen bab sa yo. Epi aksepte yo di nan dimanch m wè se Pajero k ap vin pran m lakay la pou m al jwe nan te gen sanba kounye a k rele swav swav swave e te sanba ou konn sa m di w la kounye a e Pajero k ap vin chèche mwen. Ki laj apwoksimativman ou te ka gen lè sa yo? A mwen te gen 17 an m poko menm gen 18 an paske An m di w bagay, chen pòy. M di a pa gwo gason. Ou konprann sa m di w la? Men depi w gade w wè ti piti sa, ti figi a jèn la. Li te ti jèn jan kwa. Ti bon pwòp, ou konprann? Bèl ti koulè, bèl ti danti, bagay. Ki premye mizik ou raple w chante avèk Jouvenceau? Bon, m te jwe Mizè Nwa. Epi m jwe yon mizik yo rele Ti Jan. Apre m jwe El Polo. Ak 3 mizik sa m bat. M bat tout, tout, tou le 4 lòt chantè yo. Epi yo chwazi m kòm chantè. Èske si m ta mande w kounya la, chante youn nan mizik sa yo, pou tout moun k ap gade w la e pou nou t ap sonje mizik yo pou chante? Wi. Kiyès ladan w t ap ka chante, kiyès ladan yo ka chante? Alèz, m chante 2 mizik kreyòl, m chante on panyòl. Kiyès ladan yo ou vle chante pou nou? Non, w ap chwazi swa an kreyòl oubyen an panyòl la. La ou chwa. Ban m sa an panyòl la. Ou mèt ban m sa an panyòl la. Kote m di, En Venezuela se baila el porro. En Venezuela on danse el polo. D'una manera muy singular, d'une manière muy singulière. Ou konprann sa? En Venezuela se baila el porro d'una manera muy singular. Pa, pa, va, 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 pa, pa, la, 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 la. Men se yon mizik de Tropicana d'Haïti, fò m di nou sa. Ok. El Polo, mizik Tropicana. Paske son sa w ban m la, li pa son Jouvenceau, m ta pral di w sa. En Venezuela se baila el porro d'una manera muy singular. Men se yon mizik de Tropicana d'Haïti. Aprè, lè m vin pran feeling, m, ou konnen nèg jenn ti pwen yo renmen m vre. Kounye a m gen yon mizik papa m te konn chante nan Jouvenceau, ki se Ti Jan. Kounye a m di, bon, fanatik yo, m pral chante Ti Jan pou nou, papa m te konn chante, bagay sa. Moun avanse pi pre, sou chèz pou yo moute, pou yo gade ti resinyòl la. Lè nèg te piti, ou konprann? Ti piti bagay resinyòl yo, ti resinyòl la la. Donk, si m byen konprann, se parapò avèk papa w ki te nan Jouvenceau vin manifeste lanmou sa pou antre nan Jouvenceau. Wi, se yon don, se yon don. Se yon don, wi, se yon don. Sa di se papa mouri, ki pa mouri kite gwo kay pou mwen, gwo building, gwo machin pou m woule, men l mouri kite m kanmenm avèk yon bagay nan men m. Ti Dodo, entèvyou jodi a, e pou mwen menm, se yon bagay ke ou ka mouri, men k ap rete pou moun Jakmèl. M ka mouri, men l ap rete pou moun Jakmèl. L ap rete pou tout timoun ki pral aprann istwa Ti Dodo, aprann istwa les Jouvenceaux de Jacmel. M t ap renmen, pandan ke w ap pale de sa, ou ba nou yon ti live performance sou ti jan, jan w konn ap di l lè w. Wi. Fè nou viv li kòmsi, kòman w te ye lè w t ap chante l. Fè nou tande Ti Dodo nan minit sa. Se kapab petèt dènyè fwa n ap gen chans sa. Ah, m te toujou fyè poutèt kisa, mwen m te toujou kwè ke m chantè devan Bondye gen tout pouvwa. E pa jodi a la nou konn ap chante. Non, non, e pa sa m di. Donk m di w, èske w ka chante Ti Jan pou nou la pandan w chita la kounye a la? Ti Jan alèz. Bon, m gen, m gen. Paske dènyèman m wè w fè yon bagay nan Nu Look la, nan bal Nu Look la, ou chante yon mizik ke ou enpwovize selon sa entènèt la di, paske m pa t nan bal la. Donk, èske w ka enpwovize kèlke choz pandan w chita la e chante l pou nou? Bon, petèt ke w pa raple w Ti Jan. Pandan w ap pale a la, m montre w yon bagay. Atis, Egzakteman, se sa m ap mande w la. W ap fè yon ti soutni tou piti mwen. Sa se premye akò do majè. Fò konn sa. Prentan rive n ap priye Bondye pou lapli ka tonbe. Ak de bon lapli nou prale plante. Anyen nou pral plante, moso kasav ak yon zaboka kapab ban nou jounen. Lè nou lage nou tout sanzespwa, pafwa n dòmi konsa. Prentan rive n ap priye Bondye, ayayay pou lapli ka tonbe. Ak de bon lapli nou prale plante. Anyen nou pral plante, moso kasav ak yon zaboka kapab ban nou jounen. Lè nou lage nou tout sanzespwa, pafwa n dòmi konsa. Prentan rive n ap priye Bondye pou lapli ka tonbe. De bon lapli nou prale plante, anyen nou pral plante. Anba solèy n ape sekle pou nou prepare tè nou. Fomi mòde nou pikan pike n, kanmenm nou reziye n. M pa panse w bezwen fè plis ke sa. M pa panse w bezwen fè plis ke sa. Men pèsonèlman m satisfè. M pa panse w bezwen fè plis ke sa. E se sa m ap di, n ap raple tout moun Jakmèl ke nou gen avè nou Ti Dodo. Donk, jodi a pou mwen menm se yon onè, se yon plezi ke nou ap akeyi atis sa nan kay la. Donk, jan m te di talè a, entèvyou sa se yon entèvyou k ap rete pou Jakmèl. E pou tout, pou tout, pou tout mizisyen Jakmèl, pou tout pitit Jakmèl, pou tout timoun ki pral gade l, petèt ke mwen pa, mwen ka pa la a yon epòk, Ti Dodo ka pa la, Daou ka pa la, men tout timoun ki pral aprann istwa e mizik Jakmèl, istwa les Jouvenceaux de Jacmel, istwa kèlkonk sou vil Jakmèl. Donk se yon bagay ke yo pral kontan gade jan w t ap jwe gita sa talè a. Monchè, m pa konn ki adjektif ke m te ka itilize pou m di w ke ou trè talentueux, ou fò anpil man. Ou fò anpil e moun Jakmèl rekonèt talan sa man. Men sof ke m pa konn poukisa ke ou pa gen ankadreman ke w bezwen an man. E m pa konnen, èske w gen yon bagay pèsonèlman, m pa konn si w gen yon kesyon ki pral dirèk e sou lòt bagay, men kesyon pa m nan m ap dirije l sou ou. Èske Nou mèt pale, degaje nou, poze m nenpòt kesyon, di sa l vle. Pa gen sekrè. Èske gen yon bagay, Degaje w. Èske gen yon bagay ou vle mande moun Jakmèl apre sa yo sot swiv la la? Èske gen yon bagay ou vle mande moun Jakmèl? Paske pèsonèlman yo dwe w sa, pou mwen menm. E pa mande, e pa favè, e pa tankou, kòmsi se gras. M panse ke aprè tout sa w fè nan mizik Jakmèl, Jakmèl dwe w sa. Èske gen yon bagay ou vle mande moun Jakmèl? E m garanti w ke gen anpil moun ki pral gade sa w pral di a la. Bon, kisa m pral mande moun Jakmèl? Moun Jakmèl konn tout bezwen yon moun. Moun Jakmèl konn tout sa yon moun ka bezwen pou l fonksyone. M pa dakò, paske pèsonèlman mwen m pa t konnen. Paske m pa konn, m pa wè w, m pèdi w de vi lontan, m pa konn kòman w ap viv. E ka lafòm ye. Donk gen anpil moun ki pa konnen, donk sa fè nou vle ke w di l pou nou konnen. Bon, ki demann m pral fè moun Jakmèl? Yo konnen bezwen Ti Dodo, yo wè Ti Dodo toutan. Ay di pou m t abitye avè m. E nan men yo m ye. Men la sèl choz, yo pa kite m nan yon eta pou m al nan pete kadna nèg, pou m al nan pran ti bagay retwovizè machin nèg. Ay di, jan m ap viv la la, m gen dwa pa genyen. M pase kot yon moun la, m di kèt atis sa a m gen pwoblèm wi. Ka jere m. A monchè m atis sa a konnen fò m pran ti spageti maten an. Mwen pa nan travay. Men mwen travay mwen se gita, chante. Men, m di m felisite tout moun kòmsi ki te konn ede m yo. Men m pa wè ki demann m pral fè yo. Yo konn tout sa. E nan men yo m ye, se yo ki ka wè sa m merite. M pa ka fè pou m di ban m tèl bagay, ban m tèl bagay. Ou tèlman merite, m panse m pa wè kisa w ka di w merite, men kòmsi si w pwente le dwa sou èske w vle ke yo bati de pwojè ansanm avè w, petèt ke kote w ap dòmi, m ka, bon, si m ka site sa. Yeah, sa se, wè sa m di w pa gen kachotri. Èske w bezwen yon moto, èske w bezwen yon machin? Yeah. Sa, se sa yo de pwojè. Èske kote m ap dòmi an? Ki tip dankadreman, kisa ke egzakteman? Yo konnen, yo konnen, mal kouche, mal sele, li tou foule. Ou konprann? Andwa a kouche sa enpòtan. Pwòpte enpòtan. Tankou si w dòmi, ou leve demen maten, bon, ou leve. Epi, ou pa jwenn premye swen an, an di nouriti. Sa se premye bagay. Si w nan kay pa gen manje, m pa kwè gen moun k ap ret nan kay la. Monchè, m ap chache deyò, m mèt sou yon galri. Ou wè sa m di w la? M apiye. M pa ka, m apiye. M pa ka gon bon tenis. Sa k fè sa? Wout wòch pou m moute al lakay Kalafon gentan kraze yo. Men sa m di w la, e moun Jakmèl e yo k konnen nan men yo m ye. E sipriz y ap ban mwen. Ti Dodo, men kenbe sa. Ou merite l. Men m pa ka di ban m sa, ban m sa. Ok, nou vrèman konprann. E m panse tou, tout moun ki ap gade live la, e m t ap vrèman kontan ke gen des espas ki kòmanse e resevwa Ti Dodo sou platfòm yo ou di mwens tou nan yon aktivite, paske pa rapò avèk prestasyon sa, gen moun Jakmèl, gen jèn Jakmèl ki pa konnen Ti Dodo, e si yo viv de pèfòmans ase souvan konsa, sa ap rete nan memwa yo e sa ap make yo pa rapò avèk yon chantè ansyen nan peyi a. E m panse ke gen anpil moun k ap gade show sa ki pral kòmanse oubyen rekòmanse e entegre fè envitasyon Ti Dodo nan seri danbyans ki genyen nan Jakmèl. Bon, m konn m rive yon moman, m konn di kèt mesye. M fèt 1974. 1974, e se 17 novanm 1974. A 9 è di swa, opital Sen Michel la. E lè m gade, m fè, lè m ap kontwole tan an, m kwè l ban m 47 an. M konn rete, m di, lè m di yon moun m gen 47 an, l di, Ti Dodo, 47 an ou genyen? M di wi. M di, men pyès mwen. Anndan gita a, m gen tout bagay m anndan. M di, kèt mesye, gade yon kaka. M gentan gen 47 an. M se yon fanm gaspiye. Ti Dodo, e nou te rive jwenn kontak ou gras avèk yon moun ki nan staff nou. Wi. M pa konnen, èske se yon moun de konfyans pou ou? Èske se yon moun de konfyans, yon moun ke w fè tout konfyans ke si gon bagay ke yo vle ofri Ti Dodo, yo ka pase pa moun sa a e ou asire w ke w ap jwenn li, li p ap pèdi? Wi, envitasyon an la, bon, mesye a mennen m. Non, nou pa pale de envitasyon. Tankou si m vle bay Ti Dodo quelque chose, pèsonèlman, pran egzanp la sou mwen, èske m ka pase pa li? Èske se yon moun ke w fè konfyans ke ki ap ba ou li? Wi, l ap ban mwen l. Sa pral depan de kè li, de kòmsi, de li menm. Ebyen repons sa m pa vle. Wi, ou alèz, ou ka ba li, l ap ban mwen l. Èske w gen nimewo telefòn ke nou kapab kontakte Ti Dodo dirèkteman? Bon, mwen gen telefòn vrèman. E nimewo a pou m ta ba ou. Donk nou ka toujou fè sa aprè, men m te bezwen konnen èske ou gen telefòn. Wi, m achte yon telefòn. Paske pèsonèlman, men m vle pran dè angajman. M achte yon LG e cricket an touch. Paske nan bal avèk Ali la, fanatik yo te ban m yon ti mwayen, ou konprann, li pa twò gwo non, ou konprann. M tou pran youn pou 1000 dola, ou konprann sa m di w la. Yeah, ou konprann, bon. M pa ka nou ede m peze. Ou konprann? E apèl videyo, moun ap gade m, ou konprann, nan, alo, moun nan pa wè m. Ki ap cheri, men gade m wi, mesye ga, wè. E Ti Dodo verite. Mwen wè moun nan m ap pale avè l. Men ede m peze a, moun nan gen dwa chanje vwa. E Ti Dodo k rele w? Wi, li gen tèl, li tèl kote. Voye tèl bagay pou li. Ou voye l pandan se pa Ti Dodo vre. M panse tou avèk telefòn entelijan sa k nan men w la, ou ka fè anpil travay avè l, ou kapab record. Men m pa konn anyen ladan l. Tout bagay sa yo. Men m pral chita pou m travay, pou m aprann li, pou m ka alèz anndan l. E ann konkli, men m ap di w ke pèsonèlman, men m vle pran dè angajman, men m ta renmen gen yon koneksyon dirèk avè w. E m pa pran responsablite ke m pa pran souvan. Ke m pa pran souvan. Dakò. E chwazi fè demach oprè de lòt moun ansanm avèk sa m genyen pou sipòte yon moun ki nan bezwen. M panse ke se pa kèlke choz ke n ap fè paske w nan bezwen, men se kèlke choz ke nou pral eseye fè paske w merite l. Paske valè ke w gen pou nou e nan Jakmèl, e li peze anpil, li vo anpil. Donk, m sèlman bezwen yon liy de konfyans dirèk avè w, donk ki pral pèmèt ke menm si nou pa ka fè gwo, men le peu ke nou kapab, sou de pwen ke w sot site la, C'est le geste, c'est pas la quantité qui compte, c'est le geste. Ki kapab pèmèt ke ou fonksyone nan yon fason. E nan non Jeffo Show, nan non tout fanatik nou yo, e paske mwen m pa viv isit, m ap viv New York. Tout fanatik mwen yo, yo de patou, gen moun ki an Frans ki la k ap gade w, gen moun ki Ozetazini k ap gade w, gen moun ki Kanada k ap gade w, gen moun ki an Azi k ap gade w, gen moun patou nan mond sa k ap gade w. Donk, nou pral eseye fè yo tande vwa w pou yo kapab konnen dirèkteman kijan ke yo kapab, e m ap di l ouvèteman, yo pa bezwen pase pa mwen menm, yo kapab rive jwenn ou dirèkteman, paske sa nou vle se ke nou konnen ke sa pa pral kòmsi ba w tout sa w ta sipoze genyen, men kanmenm, men kanmenm, yon jès de chak grenn moun ki kapab, m panse ke se ap pou di w mèsi pou tout sa ke w fè deja anndan mizik jan nou sot di la. Monchè, nou pral ale, m pa konn si w gen yon dènye mo, men pèsonèlman, m retire chapo pa m devan w, m retire chapo pa m devan w, e se yon onè. Gen anpil moun ki kapab petèt pa konprann poukisa nou chwazi fè yon entèvyou a Ti Dodo. Men, se yon bagay pou mwen ki trè egzanplè e se yon onè pou m te chita pale avè w jodi a. Menm jan ke m te ka chita pale avèk Ali Larivière, menm jan ke m te ka chita pale avèk Gazzman Couleur, menm jan ke m te ka chita pale avèk Maestro Richie, nenpòt gwo atis. Pou mwen, ou vo menm bagay avèk moun sa yo. Ou pa vo mwens ke sa. E ou vo menm bagay avèk moun sa yo. Donk, ebyen, atis, mwen menm m pa gen pwoblèm. E nan men nou m ye, e nou konnen kisa n ka fè pou mwen. Paske yo toujou di, e kouto pa grate manch li. Kouto a mèt pouri sal. Ou pap ka grate manch li avèk menm kouto a. Se yon lòt pou jwenn pou netwaye. Donk, Darou, m pa konnen, èske ou gen yon sijesyon, yon dènye mo oubyen yon mesaj kèlkonk pou Ti Dodo? Bon, avan m ap di mèsi a Ti Dodo ki te aksepte vini pou l pale sou platfòm nan. E kisa n ap di a tout moun ki anba live lan, se ale swiv Ti Dodo. E li gen pou li fè grand ouverture Ti Dodo Twoubadou Jakmèl. Wè, wè. Donk se ale swiv li epi gade jèn ki renmen mizik yo. Gen Ti Dodo nan yon tandans ki vrèman enteresan. Ale swiv li epi ba li bourad ke nou kapab ba li. E nou swete ke ou kontinye travay, li pa janm two ta pou kontinye travay, kontinye travay paske mizik mwen wè se lanmou w, se vi w, se ou menm. Mèsi. Mèsi Ti Dodo, m espere kwaze w ankò pa lontan. M pa konnen èske w gen yon dènye mo, men kanta pou nou menm, se te tout dènyè kòmantè ke m te vle fè jodi a sou entèvyou sa. M pa konn si w gen yon dènye mo. Bon, m ap toujou di bon, ke Bondye ede nou, ou avèk nou. Como dice el que el Señor Jesucristo que ayuda a mí, ayuda a nosotros. Thank you, merci. Gracias. Pa gen pwoblèm, malgre m pa pale espanyòl, men m aprann konsa. Mèsi atis. Mèsi, dakò. Mesye, Bondye konn tout.